Mkounen, nou bezwen intervensyon militer lanti, msye dam. Men nou pa oblije kras e peyi da iti, jonna fel lan la. Se kom si genyon koukou wouj ki la gen nan mouman. Se kom si genyon lod ki pase nan mouman, kote tout bandi ki te prepose, rekomense frape kif-kif. Kidnapin nan Delma, kidnapin nan Petionville, kidnapin nan Lepetionville, kidnapin nan Sotreville, kou nyala, mèdames et mèsyè, zak kidnapin yo ap augmente. Ok? Nan tabor, moun ki yabye tout anwa kagoule, ap mache tire katouche sou moun, san yo pa bezo kounen ki yas ki chitala, ki bo tout pre ambasade Amerikenne. Eske se pa film nou deside montè ansam avèk peyi d'Haïti? Non, ekspikem, eske film sa? Se pa ou film pou nou kapap pouve ke peyi d'Haïti bezwen etervansyon militer lan? Depi environ 2 mwa, peyi d'Haïti kalm. Kesso ki dapin nan li diminwe. Bandi pa vreman fè aktualite. Moun sa yo te rentre nan yon trou. Imediatman ke l'ONU arrive deklare ke binu genye 30 jou pou l modè, egzaktèman sal bezwe pou kabab kombat e sekiritè an Haiti. Yon vwa, yon vwa, d'un fòs etanasyonal pa ekante, en biè ti mèsyè yon komanse, yon komanse tire, yon komanse kidnapè, yon re komanse fè resèt anko. Yon gouvernèman kriminel, yon gouvernèman sadik, Malgre sa, peyi d'Haïti chaje ansam avèk richèse. Mèdames et monsieurs, map kite Foucault pou kapab ban nou rez detay yo. Mèdames et monsieurs, map kite Foucault pou kapab ban nou rez detay yo. Par rapport ensemble avec nous des salines menaient une bataille jusqu'à ce que nul écrit comme papa nation dans l'histoire pays nous dans le monde entier y reconnaît Desalines des salines comme papa nation haïtienne pour quantité richesse nous gagner en bataille nous pas vrai mais richesse ça y pas utile nous en merde faut qu'on comprenne frère et soeur bien aimé Riches yon peyi pa depan de kantite min li ge la ka e li. Pa depan de kantite iran yon, mirid yon, malil min yon, et cetera. Men riches yon peyi depan de moun kap vive nan peyi ya. Nivou moun yo, kapasite yo. Premier riches yon peyi, ebyen freze se bien eme, se resouz yomen. O teme gen lo kap sot tombe bidip bidip. Depi ke... Ou pa gen moun ki gen kapasite, ki pou pran lo sa, ki pou transformel, ki pou foun lot bagay, ki kapab negosi ansan avèk ou lot peyi pou pèmèt l'ajan rentre, ou pov, ta dembyen sa mdou la. Si ma tante de Saline pat investi nan li, montre l koman pou l bata yi ko a ko, montre l teknik pou l employe l el an fasyon advesè, de Saline pat apka Arrive, bat la me franse, jounen jodi ya pou nou gen boute sa. Ta dem bien, komprende bien, sa ma pe eksplike ou la la. Nan mouman ke Haiti ta batay ansenman vek la me franse, rezerv gaz yo te toujou la we. Soleil la te toujou la we. La me a te toujou la we. Tout ni yom na pale, tout richesse, an len an siel, an banan lan me, soute nou, tout te toujou la, oui. Men sa ki pase, eske de sa li nou ta plenye nou tro riche pou nou pov et setera, nou. Men se zami yo te pre, se teknik yo te employe, pou mette franse de yo pou yo soti nan l'esklavaj. E apre yo fin batay, franse se bine, men, pe yate ouine, C'est Se seulement terre et autorité. Donc, des salines pral passer par la terre pour relever l'économie économie et non seulement ça, tout pour protéger indépendance. Les patrons chita pour le dire, on gaz on pas pauvre. Mais on dit nous le travail parce que faut que nous protéger l'indépendance. Parce que après bataille qu'on s'en une fait ou prend En, yon echel gon nivou ge tan ye, moun chefo travay di pou kimbe nivou a, e pou kontinye avanse toujou pou pa desen an ba. Donk, jounen jodi ya, ki sa riche sa yo, yo itil nou, parapo ansen ma vek, sa peyi da iti ap konen. An nou serye pe pa isyen, nou gen iran yom, Nou ge gaz, nou ge a goch, nou ge a doat. Men, ki sa yo itil nou? Tout la, nou pa ka manje, e sekirite nan deye nou, yo pa itil nou o merd. Pase ke nou pa genye kapasite pou nou eksploate yo. Nou pov, pase ke nou pa genye kapasite pou nou eksploate yo. Nous pauvres parce que nous pas investis dans le monde pour que y a capacité capacités pour exploiter Nous pauvres parce que nous pas des gens qui gagnent bon bonne colonne vertébrale qui cas à négocier ensemble avec l'autre pays qui capable exploiter pour tout le monde bénéficier pour tout petit pays à bénéficier. Donc dès qu'une richesse soit pas là s'il vous plaît. Sa ve di, mgon mango. Mangowa sou pie. Map gade mango wa. Map zim gen manje pou manje. Tade bie, map fe eloj mwen gen manje pou manje map man gade mango wa. Mpa man jem fe brin mwen travay pou mwote man pie mango wa. Ou bie chesho ngol pou mkeyi man mango wa pou manje. Nan tout vrasi naye. m'a fait qu'on imme gaimango pour manger mais pas grand goût mais ça pas empêcher chaque jour voisinaille a ban moi ti manger pour grand goût pas pété fiel pour ma nutrition pas fin ensemble avec pendant ma mercredi m'ai manger mes mangoe mais à gauche mais à droite pas jamais utiliser yon moyen faire l'esprit de travail pour monter pied mangoa ou bien pour me chercher un gol pour me cueillir pour manger pou m keyi man goyo tout pou m mette yo nou panye, pou m alvan pou m rentre la jan. Pou m sispon manje kay moun. Me, ma, ma che manje kay moun, ma, ma che frite, se moun kap touye ven nan vat mwen, e pi ma bat kolek mwen gen manje. Se sa kap pase nan peyi da iti la? We. Non, fos sa sispon. Se nou di nou riche, e bi koun ya la. Nou ge a goch, nou ge a dwat. Koun ya la. on mettait son en taille nous pour nous exploiter ça qui en bas l'emmène on mettait son en taille nous pour nous exploiter ça qui n'entente nous c'est pas seulement qu'on peut et puis On humilier nous n'a pété courir quitter pays a aller passer de l'autre côté pour riche à la richesse fait mon sans autre papa donc c'est ça bien aimé La yo pale de Haiti ki pov, yo vle fè ni kompran se ke nou pa prodwi. Nou pa prodwi. Ki sa chak gen Haitien gen anmen yo pou ke yo kapab viv. Bidja peyi a, akonbyen liye? Nan l anè 2022, freze se ma praplem, yo gen Haitien te vo 870 dola. 870 dollars, c'est par rapport ensemble avec quantité de travail nous faisons. Service nous bail Voilà. Chaque grain haïtien vaut 870 dollars. Bonjour, je ne vais pas combien nous y a, puisque nous pas presque travail, puis il faut entreprise mais pas de service vraiment. Hein? Gagne tout côté. Bon, Nous avons 600 dollars. Chaque grain haïtien. <laughs> Epi nan bat kolek nou, nou rish, nou twa rish pou nou pov. A la tra kabou la vek a ite papa. Donk, 870 dola, gade tetou nan miwa an tak e aisyen, di esko voti kras kob sa vreman? Eske montan sa kapab repon an seman vek bezwen nou? Donc, si elle dit de fait, vous montrez que chaque haïtien vaut 870 dollars, imaginons que c'est une époque esclavage. Il y a des gens qui ont des esclaves qui ont des esclaves qui ont Parce qu'ils n'ont pas pas. travail. c'est ça bien aimé. Il faut que vous tout. En plus, les haïtien pensent, depuis que n'ont pas joué, son lot goup moun ki volè sa pou yo te jwen nan. Nou pa prodwi, frezi se. Dim ki sa nou prodwi? Nou pa prodwi. Nou pa travay. Donk, tout sa se rezilta, leke nou pa vle investi nan moun. E le wap gade ti aisyen sa yo, kal jwen tout bel one, ansanm avèk merit sa yo, frèze, se bien eme, se selman 45% nan servo yo, ki devlopè. Oui. Gon seri de haïsien, yo pale de yo a travè le moun, se selman 45% nan servo yo, ki devlopè. Imaginè ou nou te ankadre yo plus, Imaginez, nous te investissons dans les plus qui m'a qui t'a gagné. Gardez bien Qui m'a qui t'a gagné. Et des fois, les gens qui arrivent à ce niveau, c'est seulement eux-mêmes qui bataille pour mettre tête là. Si la communauté a te supporté, si le département te supporté, si le pays entier an te supporté, gardez à quel niveau le tapis. Gardez qui place occupé à travers le monde. Donk frese se bien eme, lè ke mwen di yo, mwen wè l'espo ap wè iti, e eh mi se de moun sa yo mwen palo. Me riches peyi, atende, sa se vre riches peyi. Lè yo palo de riches, me vre riches peyi. Gade binen pou wè, se chak jou nan le moun ansyen, on pa ket peyi ap kreye de ewo, men nou menm depi 1804. Qui est où nous crée? Nous sommes battre à travers le monde. Des pays qui ont la médecine. Des pays qui ont le système de sécurité. Des pays qui ont un pile pays dans le monde manger. Des pays qui ont éducation. Mais nous-mêmes, nous qui monde. niveau nous qui classement nous échelle pays dans le monde là, fait et les A la traka pou la veka ite papa Prense se bien eme Donk li la li tan Pou nou investi nan jen yo Pou nou investi nan moun Pou se pa chak le Nou bezon bat kolet nou fe want sevi kolet Pou nou toune nan 1884 Oui nou fin fe sa Me fwa ke genye den nouvo de sa lin Il y a des nouveaux toussins. Il y des nouvelles Avec un pile, un pile de gens qui te battent pour te de terre. Là, toute la Sainte-Journée, c'est dans 1900, combien vous avez a Vous avez a eu un a là-dedans. tout le qui vont disparaître. Il peuple qui vont disparaître. Donc, Si ke ou pa travay, ou pa investi nan moun, pou ke ou toujou kenbe nivou a, lot peyi ap batay yo ap pase sou. E chak jou kap pase, chak ane kap pase, ou kap ap wè teknolòji ap avanse, gen de nouvel kompetisyon kap fèt a travè le moun. Ou men mwap toujou reten an fatra pou ap pale de 1804. wap fèwant sèvi kolè, ta dis ko pa jèm dèsi dè travay, ou pap investi nan moun, wap dou rich, ou to rich pou pov, ou chita sou lo a, ou chita sou gaz la, e bi se moun ka plonjè lan mè ba ou, drangou wap pète fèl ou, an si s'pan fèwant sèvi kolè. Donk, frazè sè bienemè, pou, Japon salye ya, se travay li travay, I parete li chita la ap di l'tro rich pou l'pov Par rapport seman vek kantite resous natirel li gen Pou les etazin ni salye ya Li parete li chita sou kantite resous natirel li gen Se travay yo investi nan moun Gon pa ket peyi ki se rezerv lò nan mod lan Yo parete yo ap di nou rich nou gen Nye pil lò lakay nou men kantite ton etc no chak jou yo kontinye travay pou ki sa pou yo kenbe nivouwa. Yo pa jam si span investi nan moun paske yo konen promye riches yon peyi, se moun. Vola, medams e mesye, se te fuko sou sityasyon aktuel peyi da Itiya. Yon sityasyon vreman ki bezwen pou nou kapab banshe sou li. Yon sityasyon ki bezwen pou nou kapab reflechi sou li. Paske moun sa yo get apouve nou, ya fe tout sa yo konen, ya fe tout sa yo kapab a fe, pou yo jwen sa yo besoyan. Yo pa beso konen si se nou ya touye, yo pa beso konen si se fayit ya fe nou fe, yo giyon grin objektif ki se fe tet yo plezi. Le ou fin fe tet yo plezi, petet ya pase bo kote nou. Medams e monsye, se te avek nou, Fabiola Jean Cholle, nou bo radevou, pou mwen pochèl, sou atikoumik, san reste benye, potejevou, ba baye, an la pochèl.